Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w pral gade videyo sa, nou se Ado Haiti News ki antre lakay ou, nou espere tout moun anfòm, k ap enfòme w 24 sou 24, 7 sou 7. Si w poko abòne avèk chanèl la, pran 5 segonn sèlman, tape Ado Haiti News, gade adwat w ap wè subscribe pou abòne, apiye sou li. Retire klòch lan sou pèsonalize, mete l sou tout, e pa bliye ba nou on like. Mèsi. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, formellement, constatant formellement. Fò nou reprann, fò nou reprann. Fò nou reprann. Suite à la résolution du pouvoir. Suite à la résolution. Tande, nou pral reprann totalman. Ann nou rele ansanm. Nou pral reprann totalman. Suite. Ou pa wè? À la résolution. Je suis. Men chou m ap rekòmanse. Èske ou li tout deja? Ou pa gen ratman ankò. Je suis. Talè, talè. Atansyon a flash ou a, flash ou a. M ap konte pou ou aprè 4. 1, 2. Men, mete men. Mete w pi dwat. Sa avanse plis konsa. Non, plis konsa. La. Epi santre. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Fait à Port-au-Prince, ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Mécène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita, wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chita. Ba l chèz la, fè yon ti chita. Men sa, men sa k Ayiti a. Yon blende krèm k ap boule la. Vilaj de Dye ap boule blende sa la. Kounya la. Kounya la, bal ap pete la. Ebyen nèg yo boule blende a la. A e Vilaj de Dye. Sa e bò jis yo. A e blende ble a. Blende, a blende ble non, blende krèm nan k ap boule. Gon blende nwa. Gon blende nwa ki vin bay ranfò. Li vini an reta men blende a boule kanmenm. Ay blende a, e dife k ap moute la, lafimen. Ayen nan sè bagay. Vilaj. Jwèt pou leta ayisyen kounya. Ay bisantnè ay devan vilaj la. Gyèt! Oh, Ayiti a nan kaka non. Sista ou la wi cheri. M pral voye video a ba ou tou pou wè sak Ayiti a pa gen rans. Anmwe! Anmwe! M boule yon cha! Nou fin banm separatè, ebyen separatè a, m prann a boule cha sa. M gentan pran youn deja, men m ap boule youn la. Ti lapli, ti lapli, ti lapli! Ou nan kou fre, ebyen m nan kòlè a tande! Yeah! Sa k vle vin kanpe a lapolis yo mèt vin kanpe tou wi, n ap boule menm jan avè yo! Ok. Te pou m di w mèsi paske w te prete m zòrèy ou ak zye w. Si w poko abòne avèk chanèl lan, fè sa e pataje videyo yo. N ap tounen touswit pou yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn!